pa janm chita isi. Chita, chita kote w tande. Kite l konsa. Ap maji, tande fò byen. Ou tande byen? M renmen. Ok, pwofesè m nan. Chama chita la sèl fouye bouch nan afè moun wi. Aksyon! Chama chita la sèl fouye bouch nan afè moun wi. Chita pale moun mal ki vin mande travay lakay. Chita pale moun mal ki vin mande travay lakay. Ann ale, 3, 4. Chita pale moun mal ki vin mande travay lakay. M sezi wè ti fi sa. Epi anyen ankò. M grangou Chama pa fè manje. M grangou Chama pa fè manje. Tifi sa bay bay pwoblèm nan kay. Chama pa fè manje. Tifi sa bay pwoblèm nan kay. Wi epi anwey yo bay kèk ti bagay dèyè. M grangou tifi sa pa fè manje. M grangou Chama pa fè manje. Tifi sa bay pwoblèm anndan kay la wi. Alon gran sè la. 3. 3, 4. M grangou tifi sa pa fè manje. Ou wè? Mwen pran tout sèl an la ankò. Manman cheri. Chama di, depi Esther gen malè, l al di manmi sa, li bare avè l. Moun sa yo sòti pou fè m fou nan tèt kay la. Bon, nan veye, nan veye, w ap pase, w ap pale, w ap kòmanse jwe avè m. Anplis, m te cheri. Mwen pa t konnen bon, kenbe Kameraman yo vin pi pre, vin pi pre. W ap pale. W ap pale. Manmi wè m la, li lage tout travay yo sou kote. Epi li toujou ap pale, li di konsa m pa janm fè travay. Fòk li bon, m a prale. M a prale, tan pou m ta fè la m p ap fè l, m a prale. Genlè pou ki, paske li pa vle kite m soti wi, ki fè l ap di m poko nan laj pou m fè menaj. Non. Li chita li lage tout travay sou kont an. Sa fè li pa vle pou m marye a wi, li pa vle pou m fè menaj la. Sèl m ka fè tout travay anndan kay la. Sèl lè m al lekòl li fè travay. M ap marye, m ap prale. Non, koute la. W ap pale, w ap pale. Aksyon! Mwen m pa ka sipòte bagay sa non pou m leve epi se mwen pou ap fè tout Pale fò manman ou pa pale non. Aksyon! Mwen m pa ka sipòte bagay sa non pou m leve mwen ki pou ap fè tout travay nan kay la m pa ka fè bagay sa. Manmi a bèl bèl la sèl mwen menm ki pou fè tout travay nan kay la. Sèl mwen menm ki nan kay la. Si mwen ak manmi leve nou tout ka fè travay nan kay la wi pa sèl mwen ki pou ap fè travay nan kay la. Manmi fò cheri. Aksyon! M pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa, e pa sa fè e pa vle pou m marye, pou m ka fè tout bagay nan kay la epi menm pou m ka chita la, m pa nan bagay sa ansanm avè l. Men Esther a, sa vle di gran Esther pa ka lave veso, li a ka ede m lave veso, nou pa anpil nan kay la. Esther ka ede m lave veso wi, konbyen veso ki sal konsa pou Esther pa ka ede m lave veso la. Depi yo, depi yo yon gran demwazèl nan kay yo pap fè travay. Pou yo yo fin rive. Adje manman. Aksyon! Depi Esther gen malè, yay di manmi sam te di de sèvant lan, Esther nan cho ansanm avèm. Dayè Esther konn sam peze. Depi gen malè yay di manmi sa li nan cho ansanm avèm. Li konnen m pa konn nan ranse ansanm avè l. Pa t pi di manmi sa li ka jwenn mwen. Depi wè li bezwen jwenn mwen, pou sa li anvi, depi m di yon bagay kouri l al kot manmi. Men m ap tann li tou. M ap tann li al di manmi sa. Dayè depi l di manmi sa m ap konnen. M wè yo soti pou yo fè m fou anndan ti tèt kay sa la. E pa mwen y ap jwenn. M a prale. Lè m pa la, m a pral wè ki m ka fè travay sa yo. Dayè, y a pral di Estè, m ka fè tout travay sa yo, m a pral wè se pa yon sèl li ka pral fè. Y a pral chache m kote m ye a pou vin fè. M ka vin fè yo pou li. Depi yo jwenn moun. Sa fè t ap chaje sèvant pou sèvant nan kay la wi. Sa li p ap fè travay. Mwen pa ka nan bagay sa. Se pa sèlman mwen ki fi anndan kay la. Kounya kontinye ap may fè manje. E poutan m p ap fè manje non. Mwen m p ap fè manje. M ap fin siye m p ap ba li. E poutan se wè sa w ap fè. M pa ka nan bagay sa. Mwen dènye jou mwen fè m ka fè tout travay nan kay la. M p ap fè bagay sa pou yo ankò menm.